Frè annik wè w ap pase, li salye w, ma chère, tu es belle, tu es jolie. Epi nan tèt li di, sè frè sa pa manke chanèl. Li toujou wè fanm bèl, li toujou wè sesi. Men nou se yon kreyati Bondye. Ka di w bèl, e pa chanèl li chanèl pou sa. Ebyen pou l di w, e pou l di w ou sanble yon mastòp. Gon pyèj. Satan itilize sa Bondye kreye a pou l fè tout moun pè l epi pou l itilize l. Ou wè jan Satan itilize fanm? Li itilize fanm poukisa? Paske nou vin pè fanm, nou met nan tèt nou se fanm ki peche a, se fanm ki dyab la, e pa vre. Gon mistè ki kache nan fanm. Atansyon, pa bliye Abraram. Dye di Abraram, m pral fè yon grand nasyon. Pa kiyès li pral fè yon grand nasyon? Pa Izarak. Izarak, malgre Abraram te pran lòt fi, Abraram te mèt mache fè pitit a lòt fi. Nan ren Abraram pitit yo sòti, se vre. Men l pa ka gon grand nasyon san Sara. Paske l di avèk Sara, li di ke nan zantray Sara, gon pitit k ap sòti, m ap fè de li yon grand nasyon atravè li menm. San Sara, pa ka gon Abraram ki se yon grand nasyon. Menm lè lòt fi, e sa k fè, anndan yon fanm, gon gèrye, gon konbatan, gon santinèl ki pral pran nesans. Dye pa teni kont de sa k ap sot nan wonn avan tou, men se zantray fanm nan. Se pa pou san rezon. Malgre tout sa Bondye kreye dan la kreyasyon, li di sa bon. Tout sa Bondye fin kreye, li di li bon. Tout sa kreye li bon. Kon l rive sou lòm, piske pa gen fanm, li di sa pa bon. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Akoz de fi a, Dye di l pa bon. L oblije fè yon èd sanblab. E majorite, natirèlman, tout èd ke w jwenn, dèfwa, èd ou bezwen an, nan sikonstans ou bezwen l lan, li pi fò pase w nan moman an. Ayiti bezwen èd, li pa ka pran yon peyi ki pi ba pase l. Mwen m fè eksperyans lan, gen bagay madanm mwen di m, si m pa tande l, m echwe. Lòske w gen fi a bò kote w, fò w jere l. Paske le dyab sible fi anpil, paske l konnen pi meyè fason l ka elimine yon gason, se yon fanm pou l ta jwenn rezon. Paske fanm nan gen yon sibstans, gen yon semans ki fò anndan l ke Dye mete. Satan konnen nan dan le jaden si l rive sou Adan l pap ka venk Adan, li twò fèb pou l konbat Adan, men li itilize fanm e fanm k al konvenk Adan poukisa misye pa t rive fanm nan, fanm nan fin dakò. Fi a gon bagay Bondye mete anndan l twò ba. Bondye pa janm kreye anyen senp konsa. Pa fè sa. E sa k fè le ministère de la femme anndan legliz li fò. Sa pral depan. E sa k fè fi a fò n ansenye l, fò n fòme l. Dye mete nou la pou n enstwi l. Lè n fin enstwi l, nou fòme l, l ap eklate. Tout vrè òm de Dye ki gon fanm serye nan do l, ou pa ka pa fè eksplwa. E depi w tande w ap fè ministè, madanm ou pa kanpe nan do w, w ap defye. Lè madanm ou ba w konsèy, chita tande l, reflechi. On fi pa ka ban m on konsèy pou m tande l plis ke madanm mwen. Negatif. Kèlkeswa sa on fi ta vin di m, men konsèy madanm mwen an plis chita mwen paske m fè on sèl avè l. Nou konekte. Atansyon. Eli kanpe. 450 pwofèt Baal. Eli fè nèg kouri devan l. Eli rale dife. Nèg yo anvayi Eli. Eli rale dife desann. Tout nèg kouri. Pil nèg sa yo kouri devan Eli. Jezabèl parèt. Sèl grenn fanm nan Eli kouri. Eli ap kache. Grenn fanm nan. Pil nèg rasanble pou yo konbat Samson. Nèg yo ap batay avèk yon machwè bourik. Samson vide nèg atè. Samson bat nèg. Tout nèg yo, tout sa nèg yo fè pou yo pran Samson. Nèg yo pa ka reyisi. On grenn fanm, Delila. On sèl fanm. La femme reste un mystère. Fò gen anndan pou devwale mistè sa. Fò gen lespri anndan w pou devwale mistè sa. E sa fè tout nèg ki gon madanm, ki gon bon fanm nan men w, kenbe l la. Paske l gon semans anndan. M pa t ka fè eksplwa sa m fè a la san sè Dye pa t. Menm si m t al pran lòt fi, m pa t ap janm nan nivo sa. Paske li Bondye te prepare pou mwen te di l. Paske l konnen semans lan se anndan l li ye. Yon gran òm demen ki pral eksploze dans le monde, se anndan sè Dionel li kache. Fò m jwenn yon fanm konsa. Gen fi w al kwaze avè l, li kraze vizyon, li defye w. E sa fè ankadre fi. Paske l ap rete yon danje. Si w pa ankadre l, l ap rete yon pyèj. Li ka chavire w. Paske l pwisan anpil. E Bondye fòme l.